dosye ensekirite, jan ke nou konnen ensekirite nan peyi Dayiti li vin tounen yon afè kourant paske nou konnen jan bandi pran peyi a, nèg yo fè sa yo vle, nèg yo atake moun yo vle. Enben nan kad sa a nou kapab di ensekirite a, enben gen yon Kanadyen, jan ke atik la tonbe, kote ke nèg yo atake l, Kanadyen sa a, misye se, m kapab di se yon Kanadyen, men misye ap viv an Ayiti, misye de pasaj pandan yon ti tan. Ebyen, misye rele Philippe Bien-Aimé. Ebyen, bandi, tande byen wi, yon nèg ki soti nan peyi l Kanada, ki sandout vini la pou li, m te kapab di, pou l ede popilasyon ayisyèn nan, non sèlman ede yo sosyalman, men finansyèman tou. Se si nèg la te gen dwa pral ouvri yon biznis pou l fè e bay de twa moun travay. Ebyen, misye rele Philippe Bien-Aimé. Misye ap viv Pòtoprens, ebyen bandi tante pou yo, m pa ka di tante, bandi vini pou yo kidnape madanm misye avèk pitit misye, jan m di nou an se Philippe Bien-Aimé, n ap wè foto misye. Ebyen lè bandi yo vini atake misye e pou yo ale avèk madanm ni ansanm avèk pitit li, ebyen misye li menm ki te gen zam nan kay la, ebyen misye e nan echanj de tir avèk nèg yo, ebyen misye arive pran yon bal nan bouch, nou ka wè jan misye ye a, misye pran yon bal nan bouch, misye pran bal tou nan kò li, men erezman, ebyen misye pa mouri, ebyen misye lopital trè grav, paske nou ka konprann lè yon sèl ou menm ou pou kòw kont 4 5 nèg, chans pou misye, misye te gen zam pal, paske nan peyi a la, yon moun, si ou pa gen yon mwayen nan men w pou defann ou, se pa leta kap defann ou, paske leta li menm nou wè premye minis lan, se al gouye avèk jouna e avèk polisyè e nou wè Jovenel li menm se al chante ap di kanaval ap fèt e Pòdepè, se enfòmasyon sa yo nèg yo ap lage, paske nèg yo santi ke peyi a se yon ladoudous, nèg yo peyi a ap byen mache, ebyen nèg yo se tout yon seri de lòt aktivite ke nèg yo ap antreprann, des activités ki pap itil la nation haïtienne, en quoi est-ce que kanaval kap fèt e Pòdpè ap itil nan peyi a? Anyen! Deja jan kidnaping nan ye la, m sur ke diaspora pap vini, sa vle di kanaval la pral fèt antre nou, de kout gouyad, yo tire, kèk moun ap mouri, paske toujou gen mò lè nap fè kanaval nan peyi a, ebyen, tan pou nèg yo chita, pou nèg yo ap panse sou yon plan sekiritè pou nèg yo kapab ede peyi a soti nan sitiyasyon difisil li ye la, ebyen, nou wè, bandi yo tou yo menm, nèg yo, kounye a la, nèg yo pa, nèg yo atake nenpòt moun. Se petèt tou, atake nenpòt moun nan tou ki ka tou kanpe bagay la. Paske lè ameriken, lè etranje wè, ebyen an Ayiti, resòtisan yo, yo, y ap atake yo, se sur nèg yo pral di, a, fòk nou fè yon bagay. Mwen menm, m p ap mande pou ameriken vin okipe peyi an. Men sa m wè la, m ap mande m èske polis la kapab goumen avè l. Poukisa? Youn nan rezon ki fè m kòmanse doute de kapasite lapolis pou l fè fas a kidnaping nan, se paske anpil nan nèg yo nan kidnaping. Sa a se, si se yon nouvèl m bay nou menm la k ap tande m, m t ap byen etone. Paske li difisil pou nèg yo demantle yon gang, pou nèg yo pa jwenn de twa polisye ladan l. Ebyen, èske, bon, ann serye, yon polisye ki nan gang nan, lè n ap fè yon operasyon, nou prale nan gang kote l ye a, pou ou menm, misye p ap gentan fè yon kout fil la, li di nèg yo jete yo? L ap fè l. Paske li enplike ladan l. Donk, se youn nan rezon ki fè m panse ke li kapab difisil pou lapolis ayisyèn e pou nèg yo, ki jan m te kapab di, pou nèg yo te fè yon bagay ki kapab ede nou soti nan sitiyasyon nou ye la. Paske fòs nou genyen ki pou ta goumen a nèg la, nèg yo enplike ladan l. Nèg yo enplike ladan l. Lè nou wè a tout lapolis anndan Vilaj de Dye, Izo ap fè live pou l pale, enben e pa paske nèg la konnen l gon bon bwa dèyè bannann li swa nèg k ap fè operasyon an se moun pa l, oubyen anpil nèg ki nan operasyon an se moun pa l, yo p ap rive sou li. La preuve en est bien grande. Pa bliye, yon semèn aprè yo met avi de recherche kont Barbecue, ebyen nou wè Barbecue nan videyo k ap di polisye bay entèl manje, bay k ap fè, k ap distribiye manje Dèlma 6. Sa a la, se m kapab di yon videyo ki, se Bondye ki fè videyo sa a pran lari. Paske si videyo sa a pa t pran lari, Lapolis t ap toujou mete n di nou y ap chèche Barbecue, se jwenn yo poko ka jwenn li, y ap chèche l. Ebyen, la nou vin si ke gen polisye si e yo voye al arete Barbecue, nèg yo p ap janm pran Barbecue. Paske Barbecue se zanmi nèg yo, nèg yo p ap pran l. Nèg yo p ap pran l, paske premyèman, se zanmi yo. Dezyèmman, si yo pran Barbecue, Barbecue gen yon seri de pawòl li kapab di ki kapab konpwometan pou yo menm, ebyen nèg yo p ap pran l. Konprann byen sa m ap di nou an, nèg yo p ap pran l. Donk, pou m kapab di lapolis, pou ta gon fòs, m retire mo lapolis la, pou ta gon fòs ki pou ta vini la a pou goumen avèk nèg yo, mwen nesesèman, m panse ke se yon fòs etranjè pou l ta ye. Paske, fòs, menm si lè nèg minustah yo vini, nèg yo konn vini la, yo antre tout nan yon seri de vye konbin, eksetera, wi. Men si nèg yo fèk vini, nèg yo p ap gentan konprann tèren an, p ap gentan konprann tèren an. Mwen menm m si, oubyen e sa m kwè, se la demokrasi, yon moun gen dwa tande m, ou gen dwa toujou pa dakò avè m. Mwen menm m panse, sèt, Léon Charles ap fè ti souke kò la a, pou l gade ki jan li ta pran de twa nèg. Èske nou pa remake, tank Léon Charles ap pran nèg, nèg ap degren, ap grennen, ap grennen, ap grennen. E kòmsi ou gen enpresyon, lè lapolis la fè yon kout filè, l arete de nèg, ebyen genlè gen 10 nèg ki anwole pa pou de nèg sa yo. Èske nou konprann sa m ap di nou an? Paske peyi a nan sitiyasyon difisil, pa bliye. Mezanmi, anpil fanmi ki ap tande m la, ki nan sitiyasyon sa a, yo pral konprann sa m ap di. Lè yon pè de fami pa kapab okipe madanm, pa kapab okipe timoun, ebyen l ap trè difisil pou ni madanm, ni pitit respekte pè de fami sa a. Tande byen wi. Lè yon pè de fami, li nan enkapasite pou li ofri le minimum à sa femme et à ses enfants, ebyen, w ap toujou wè nivo de respè yo te dwe genyen pou papa sa l ap diminye. Donk, lè ti jèn nan, pou l ka mete yon ti kòb nan pòch li, se nan chantye Ti Lapli pou l al travay, ebyen l p ap bay Leta regle yon mèrd pou li, ebyen l ap fè sa l ka fè a, sa k pou met kòb nan pòch li. Paske, yo di tout bèt jennen mòde. Mwen menm m pa nan sitiyasyon an, m pa kwè m t ap janm ladan l, paske, menm si m pa ta, peyi a pa ta ban m yon travay kote pou m ta chita dèyè yon biwo, pou m ta ap fè tout yon seri de bagay, ebyen, lefèt ke m gen lòt bagay m ka fè, m gen anpil bagay ke m ka fè, ki pou ta rant, ki pou ta fè m rantre yon 500 goud, yon 50 dola, pou m kapab subvenir à mes besoins. Dayè, m poko menm marye, m poko gen pitit, m pa menm gen yon poul menm. Ebyen, etan done ke m kapab fè sa, gon seri de sitiyasyon m petèt pa t ap tonbe, pa tonbe ladan l. Men, mesye, si jodi a ki 24 desanm, m pa t gen 500 goud nan pòch mwen, e l pa sou kanè m tou, m pa gon moun m te kapab mande l, Dieu seul sait ki sa m ta pral fè pou m jwenn li. Paske ti jèn nan, li bezwen, l ap gade l sou Facebook la, tenis yo, l ap gade mayo yo, l ap gade jean nan, men l ta renmen genyen l. Pa gon ti jèn ki pa ta renmen achte yon ti machin pou l ap woule. Nou wè moto fin pran peyi a, ti moto se 115 yo. Poukisa se anpil ti jèn nèg la pa ta renmen mache a pye menm. Lè gon ti fanm li ta renmen koutize ti fanm nan, sèlman lefèt ke l a pye, li di kijan èske demwazèl la ap reponn mwen, paske nou konnen medam yo renmen machin, menm lè w ba medam yo woulib, ou wè kijan yo alèz nan machin ou a tout yo on woulib ou ba yo. Ebyen lè se ta mennaj li ki ta genyen ti machin sa, e ta gen machin pou l ap met pye l sou dach tou fè tout yon seri de bagay, se t ap plezi l sa. Ebyen, bandi, jan ke m te di nou an, bandi atake Philippe Fils-Aimé, ki se yon sitwayen kanadyen ki ap viv pandan yon ti tan nan kapital la. Ebyen, erezman, misye te gen zam ni, misye met bal sou nèg yo, nèg yo met bal sou li tou, e misye arive pran yon bal nan bouch, ebyen, misye lopital, men Dieu merci, misye pa mouri, e nan eta li ye a, li pap mouri, l ap retabli. Se te Zen Facebook, nou di tout moun mèsi.